M konn pran plezi m pou m tande moun k ap di konsa ke nan chak kwen ke yo pase gon gwoup moun ki pou yon gwoup timoun toujou prezante, toujou ap reprezante avèk yon gwoup timoun kòmsi se yon bagay y ap fè. M konn pran plezi m pou m tande sa e m konn ap panse pou m di, bon mezanmi, pa pito tout moun te fè sa pou valè timoun ki bezwen èd nan mond sa a. Pa pito se sa tout moun te fè, pa pito chak moun te deside fè sa nan ti zòn kote ke yo sòti, sitou nan peyi nou. Ebyen, nou vle remèsye pastè Jean Feder Parisien nan Sendomeng ki deside fè jisteman sa nan pwogram Samaritas Super Champs. Nou rele timoun sa yo Super Champs paske nou vle fè yo konnen ke yo deja chanpyon, ke li posib, ke gon vizyon ke yo ka genyen kòmanse jodi a menm. E nou vle yo konnen ke yo pa òdinè, yo ekstraòdinè, yo sipè. E nou rele yo Super Champs. E ankò nou vle fè yo konnen ke pou yo kapab pote non sa, e pou yo kapab reyalize anpil bagay nan lavi yo, yo oblije travay. Fò yo zanmi avèk travay. So se sa k fè nou gen yon slogan pou yo ki di, My work starts now. Travay mwen kòmanse kounye a. E avèk sa k pi piti a, nou kòmanse aprann yo sa, enpòtans travay, enpòtans pa chita ap gade pou se moun k ap pote ba ou, enpòtans aprann fè afè pa w, itilize entèlijans ou pou avanse. Lidèchip ou kòmanse kounye a, pandan w gen 10 an, lidèchip lan kòmanse depi jounen jodi a. Nou di Bondye mèsi ki rann li posib ke nou kapab involve nan sòt de travay sa. E nou ap mande a piblik la, ou menm ki gon kè pou travay konsa, men petèt ou pa gen posibilite pou fè menm jan avèk nou, ebyen nou toujou prè pou nou ta resevwa w nan travay sa. Kèlkeswa kesyon w ta genyen, kèlkeswa liv ou ta renmen wè, aktivite w ta renmen wè konsènan travay sa, nou prè pou nou pataje l avèk ou. E si w ta renmen met men avèk nou, n ap twò kontan ankò pou nou di w byenveni, paske travay la vrèman anpil. E nan jounen sa, kote ke lekòl pral kòmanse, ebyen, pastè Parisien te jije l nesesè pou l te fè kè timoun yo kontan. E li te prepare aktivite sa pou yo. Sa te ka fèt pi byen, sa te ka fèt pi bèl, men nou rive kote ke men nou ka rive. E sa k fè nou di avèk ou menm, nou kapab fè plis. Ke se la nan Sendomeng kote bagay yo vrèman di, nou menm ki fè nouvèl, nou ka imajine kòman ke sa di. E se pa la sèlman ke timoun yo jwenn pwoblèm, nou genyen Super Champ nan Lagonav tou. Lagonav, nou gen yon pwojè pou nou chanje sa w ap gade la a. Se la ke timoun yo al lekòl. Nou ta renmen chanje sa pou yo. Nou ta renmen ba nou lòt figi pou timoun yo ka gon ide de kòman ke yo ta dwe ye nan lekòl. Pou timoun yo kapab fòme vizyon. Gon kote w ye, ou konnen gon vizyon ou pa ka genyen. Gon kote sèvo w pa ka rive pou l imajine ki opsyon ki ka disponib a ou menm. Paske kote a sitèlman gen limitasyon, ou sitèlman limite, li sitèlman nwa. Ebyen, nou ta renmen ke timoun sa yo jwenn yon limyè pou yo kapab reve menm jan avèk tout lòt timoun. Pou yo kapab di demen m ta renmen sa, m ta renmen sesi, m ta renmen sela demen. Pou yo kapab wè ke gen anpil posibilite ki egziste pou yo, opsyon ki egziste pou yo, ke kounye a, nan sòt de batiman sa a, ke yo rele lekòl la, yo pa ka wè vizyon sa a. Ebyen, nou remèsye w paske w te tande mesaj sa a, e nou di Bondye mèsi ki ba nou opòtinite pou nou fè travay sa a. Nou remèsye tout moun ki mete men avèk nou, Sendomeng, Ayiti, Etazini, pou nou fè timoun sa yo konnen ke gen yon demen ki ka pi bèl pou yo. Ankò, avèk èd ou, nou ka fè sa pi byen. E menm si w pa ta deside vini ansanm avèk nou, men ou menm, ou menm, nan kote ke w sòti a, ou ka fè sa tou wi. Kòmanse avèk youn, de, twa, epi w ap wè, w ap gentan fè yon gwo, gwo kontribisyon. Li pa enpòtan kiyès ki fè travay la, li enpòtan ke travay la fèt. An nou pa janm bouke fè byen. Non mwen se Sè Maryse Nelson, prezidant Samaritan Global Outreach, e non pwogram sa a se Samaritan Super Champs, kote timoun yo di w, My work starts now. Travay mwen kòmanse kounye a. Mèsi, à la prochaine.